So nan chanèl pa m nan nou pral pale de double standard. Kijan w di bagay sa an kreyòl? De bò. De bò, de bò standa. De bò standa. Yeah, de bò standa de gason avèk fi. Paske gen anpil bagay sosyete fè kòmsi gason pa ka fè yo, men lè fi fè yo, yo pa jije yo, but lè gason fè yo, yo jije gason yo. So pou n kòmanse, m ap poze de medam sa yo kesyon. M ap mande medam yo sa k fè nou wè li oke lè nou menm nou rele lòt bèl, oswa nou konplimante each other lè nou wè dèyè nou ap vin pi gwo, nou ka konplimante tete nou genyen. Ou konn sa m di w lan? Menm si gen nan nou ki pa gen anyen, men ou konnen. Ou konnen, wè. Yeah, so sa k fè li oke pou yon fi, pou de fi fè yon foto konsa, mwa, konsa, bagay konsa, epi si yon gason fè l, y ap gentan jije gason an, y ap ba l non, y ap gentan rele misye m renmen gason, masisi, masisi, y ap gentan rele misye gay. M pa tèlman renmen di mo masisi an, paske lè w di masisi an kreyòl, li sound vrèman di. Masisi. Ou konn sa m di lan? So, poukisa nou wè bagay konsa? Poukisa l konsa menm? E konsa m te jwenn li mwen menm, e konsa l ye. Pale pi fò pou kamera ka tande w. E konsa m te jwenn li, e konsa l ye. Lè fini tou, jan m t ap di a, kòmsi pa fi a on ti jan. Pa fi a on ti jan. Lè m di l on ti jan, pa fi a w pa tèlman wè l. Lè on moun kòmsi yo di w fi renmen avèk fi. E men mwen jan m ka toujou di on moun ki fè on bagay kòmsi al renmen avèk. Lè fini jan w wè l la, li parèt senp. On fi ka fè l, you know, se fi, sa girl li ye tankou fi k ap pede met makeup. Ou ka di w makeup ou bèl, gason gen de bagay zuzu yo pa ladan l. E tankou fi, fi toujou, you know, pretty, bagay sa yo. Kòmsi si w on gason pral, ou deja wè se on fi l ap eseye ye. E pa pou di si fi a fè l li menm kòmsi l on bagay avèk fi a, e ou ka wè sa tou. Dèyè moun ki konn, ok. Ann pa menm gade zanmi, ann gade on sè, de sè, yo ka ap fè foto. Ou ta gen ti frè, w al kanpe konsa. Menm ou menm w ap di ti frè a ranje kò. Sa vle di se bagay fanm fè. Gen de bagay, bagay fanm fè natirèlman. E pa pou di paske w fè l la, se ke poutèt pa gen double standards la, mwen m kanpe. Ok, so, kounye an, m ap kite, m ap ba w pale talè wi. So, kounye an, si kòmsi ou kanpe dèyè double standard lan konsa, èske w dakò kijan sosyete fè l kòmsi li pi oke lè gason deplimen plis fanm? Kòman? Kòmsi lè gason deplimen plis fanm, yo pa ba l non, yo pa rele l pèlen, yo pa rele l pèlin. Yo rele l jènjan. Yo rele l jènjan. Èske w dakò a sa ou menm? Yeah, but pa mari m, ou pa dwe jènjan. Sèl pou mwen pou jènjan. Wi, wi, wi. M dakò si w jènjan. Non, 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 non. But pa pou mari. So, kòmsi ou dakò lè gason twonpe fanm yo? Non, yo pa twò gade m. Pa dakò. Pa m nan, non. Lòt yo, ok. Lòt yo, ok. But pa m nan, non. So, e konsa w panse? Konsa m panse. Waw, gad kijan yon moun panse, mezanmi. Bon, e ou menm, sa w ap di nan istwa a menm? M rele yo jènjan. Ou rele yo jènjan? What? Non, non, non. Non, m ap pale de... Non, m ap... Non, m ap pale kòmsi double standard lan, poukisa w panse li ok pou lè yon fi ka manyen dèyè yon fi, but si yon gason ta manyen dèyè yon gason, nou t ap gentan ba misye non, sesi sela, ou l masisi, l sela, but fi an lè l fè l, yo pa di anyen. Paske li yon ti jan weird pou de gason, ou konprann, w ap vin manyen dèyè yon gason. I mean, m wè l ok si w manyen dèyè yon fi. But poukisa fi ap manyen dèyè yon fi tou, oh oh. Poukisa? Li pa mean anyen, li just, ou just fè l just pou plezi, just konsa. Ah ben mwen menm, sa k fè m pa ka manyen dèyè yon blòdè, m pa mean anyen tou. Non, kounya la, si w al manyen dèyè yon blòdè, l ap look tankou masisi, ok? But e ou menm, sa k fè l pa look kòmsi w madivinèz ou ye ou menm? Sa k fè sa? Sa k fè sa? Poukisa mwen men kesyon sa m bezwen konnen mwen menm jodi an. Sa k fè sa? Pale avè m non. Paske nou wè l ok, menm gason wè l ok pou de fi fè sa. Li pa menm. Gen de bagay fi fè. Yeah, gen de bagay fi fè. E fi k ka fè l natirèlman. Natirèlman, vrèman. Oh, ou bèl, cheve w bèl. Ou al sou yon gason ou bèl. Ou bèl vre, ou fè yon bèl très, cheve w bèl. But èske ou menm ou pral fè l? W ap parèt sou yon gason pou di, oh, ou bèl, cheve w bèl. Èske w ap fè l? Ban m di w, mwen menm. Èske w ap fè l? Tande, mwen menm m p ap fè l pèso. Poukisa w p ap fè l? M p ap fè l paske m pa vle fè sa, m pa gen tandans pou m fè yon bagay konsa. Tout jan w fè l konsa, tout gason sanble. Depi w pa masisi, jan w panse a tout moun e konsa yo sanble. Sèl si w masisi w ap panse. Men, tande, tande, tande. Sa vle di, lè yon fanm fè sa, sa vle di li gon bagay nan kè l pou fi. Non, li pa bezwen gon bagay nan kè l pou fi. Sa vle di fi an madivinèz on the low. Non, fi an pa madivinèz on the low. Li just fè l konsa. But gason an, si w wè yon gason ap manyen dèyè yon lòt gason, li mean something. Sosyete a gade l konsa. So, ni gason ni fi ap di, why l ap manyen bouda gason, like. Ok, nou pale de kijan sosyete an gade l konsa. Demwazèl sa m pa konn sa l ap fè la li menm. But wè, nou pale de kijan sosyete an wè l, jan li wè l lan, jan m di an. But gen anpil bagay sosyete an wè l ki gason ka fè epi fi pa ka fè. M ap repoze nou kesyon sa, but reponn mwen dwat, pa pale de oh lèt gason, mari w, sesi sela, m ap pale an jeneral, ok, n ap tande m? Sosyete an di konsa, gason ka fè bagay avèk anpil fanm epi yo p ap ba misye non. But si yon fi fè l, y ap rele l bouzen. Èske nou dakò a sa? Non. Sa k fè nou pa dakò avè l epi nou. Gason an jènjan, fi an jènjèn. Fi an jènjèn. Sa vle di w jènjan, m jènjan tou? Non, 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 non. E konsa m vle yo mete l. Non, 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 sa pa gen sans. Non, e konsa nou vle yo mete l. Konsa nou vle yo mete l? Yes. Anben mwen menm, si m di konsa m anvi touche yon dèyè yon blòdè m, san ou pa ban m non. Non, sa ou depase limit. Non, nou pa ba w non, ou mèt fè l. E vre m pa dakò. Non. M pa dakò. Ou mèt fè l. Bon, lòt kesyon m ap poze nou. Poukisa lè yon fanm fout yon gason yon kalòt, moun pa pran yon big deal ditou? Epi kan yon gason fout yon fanm yon kalòt, moun pran l yon big deal. W ap konpare gason a fanm? W ap konpare gason a fanm kounye a la, pa vre? Wi, m ap konpare gason a fanm. Kòman fè, si m fout yon souflèt dan w ret nan bouch ou, depi gason nik gade van souflèt la sèlman m ba ret dan lanbèt mwen? Hein? Fò w konprann. Non, gen de fanm ki fout yon gason kalòt, misye pa leve, non. Sa yo ra. Sa yo vrèman ra. Men pou ta di w fanm gwo w ap fout mwen yon souflèt pou m fout ou yon souflèt, hein? Pa t ap ret dan nan bèk mwen. Ok, tande, tande sa, tande sa, pa vre? Si w fout mwen yon souflèt avèk, ou ban m yon souflèt avèk 50 degre. Mwen menm fout yon souflèt avèk 40 degre. Li mèt 20 w ap genyen, w ap chanpyon. Non, non, non. Devan lè. Sa k fè sa? Paske w gen plis fòs ke yon fanm. Wi, gason gen plis fòs ke yon fanm, wi. Non, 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 m pa Pa di, gade jan w ap fè men w. Ale di w, jan w fè men w la, w ta lage l nan fontèn mwen, m t ap ret figi. Ou t ap tonbe plat. Non, m pa dakò a sa. Ou pa wè bagay ou ka toujou wè, depi w wè gason. Manti. E pa vre non. E pa kraze. E pa vre. E nou wè telefòn nan manke kraze wi. Non, w ap koupe l. N ap koupe, of course n ap, non, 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 n ap kite l paske sa funny. Ann ale, ban m di pati, ban m di pati, ki pati m ta pral di ankò, yon pati ki interesting wi. Yon pati ki interesting li t ap pale. So, ou t ap pale de kijan. Lè moun nan ba w kou a. Ou non, men sa m ta pral di w, ou pa wè gason toujou ap di, menm ke fi a ba l yon kou, l di, a, m p ap okipe w tande, poukisa w di sa? Paske w konnen van men w sèlman ka frape m atè. Nou konn sa trè byen. Gen de kesyon y ap poze, w konnen sosyete a mal prevwe. Jan y ap di nan sans w gason pa ka manyen bouda fi, bagay se konsa yo pran l. But ou wè verite a tou ou menm. Sa lè w pa wè l la. Ok bon. M kwè medam yo pale pale enough. M kwè na jis fini konvèsasyon sa on lòt lè. Ann tann sa lopi sa fin pase. M kwè nap fini konvèsasyon sa on lòt lè. Paske mwen menm, m still confused, m still pa get, m pa get anyen nan konvèsasyon sa nou sot fè an la. Bye! M renmen nou anpil. Bye! Bye! Bann vèmin. Salopri! Dan kòni! Merci parce que vous regardez cette vidéo. Si vous voulez acheter cette bouteille, cette Haïtien flag bouteille, tu peux, nœud papillon, yo di an kreyòl. Oui, so si tu veux le acheter, va le acheter sur salopreuse.com. Epi, li available nan salopreuse.com, c'est avec, c'est à Paris que je le coude. Va le acheter pour que tu supportes le mouvement et Dessalines va content avec toi. Et si vous voulez supporter mes vidéos aussi, tu peux me Cash App. Mon Cash App est Eli Creole. Eli Creole. My Cash App is Eli Creole.